Mwen rele Jean. Ye, Jean, sa k gen la baz? Pa pale sa. Si pa pale sa, kòman moun ap fè kwè m se Jean? Pou Jezi, jodi a la, m bay pitit la manje. Pitit la manje li bwè jodi a, Jezi papa m. Kounye a la, m pa konnen. Demen si Dye vle, m ap ba l manje, m ap ba l bwè. Di yon mo pou mwen wi papa. Lè m fin bay pitit la manje, m santi m alèz. Se timoun nan e pitit ou, se ou k pou ba li. E mwen k pou fè sakrifis pou li, pou m ba li. Manman, vin pale w manman. Wi pitit mwen. Manman, kote w jwenn lajan sa pou te. Te m chita pitit mwen pou pale avè m. Pale a manman w pitit. Pale a manman w se manman w genyen. Pale ansanm avè m pitit. Manman, kote w jwenn lajan sa pou te ka fè m bwè byen manje konsa? Se yon zanmi pitit fi m ki ban m ti kòb la. Lè m ap plenyen ki mizè mwen, ki traka mwen, m di l mwen pa gen anyen pou m ba ou, sa fè konbyen jou m pa ba w anyen, kounye a zanmi an tou ban m ti kòb lan, kounye a m vin fè ti manje a ba ou pitit fi m. Se jan w wè m di w lan pitit fi m, se konsa w wè m ba w ti manje a, se pa kòmsi se anpil mwen te genyen, se yon ti kòb. O pitit fi m, telefòn mwen ap sone, e jan. Alo, bonswa Jan, kòman w ye? A, ou la w ap fè jèfò? Bò kote pa m, m pa pli mal non Jan. Mwen la m ap fè jefò tou konn bagay yo. Ebyen pitit fi mwen, ou mèt al kouche, m ap pale ansanm avèk yon zanmi, ou mèt al kouche m ap vini. Ben ok manman. Dakò pitit fi. Wi Jan. Sa w di m la Jan kisa? An vwazen ou di m wi. Ki vwazen Jan? An vwazen ki rete pi wo m nan? An vwazen an ki di w bagay sa a? E pa vre non Jan, m pa konn bagay konsa, m pa kouche ansanm avèk vwazen an vre. M pa konn bagay konsa Jan, e pa paske w wè m te gen pwoblèm, kounye a m te al kote w, ou te ede mwen pou w panse se sa m ap mache fè. Non Jan, non m pa fè bagay konsa, menm ke m gen pwoblèm se vre, men m pa ka ap mache bay ti sa Bondye ban mwen an Jan. Pa fè bagay konsa, ou pa bezwen kwè nan sa misye di w la, sa l di w la se pa vre. Wi Jan, jan w wè m di w la, se mwen pou w kwè, se mwen pou w kwè, ou pa ka kwè mesye a, mesye a se pawòl l ap fè. M pa konnen m kouche ansanm avèk mesye a vre. An se pa ou sèlman l di sa l pwomennen di pil moun sa, ebyen l ap fè manti. Se pawòl l ap fè sou mwen Jan m pa fè bagay konsa vre Jan ou mèt kwè m Jan m gen pwoblèm se vre m pa gen kòb se malerèz mwen ye. Mwen gen yon timoun sou bwa m pou m bay manje pou m okipe men Jan ou mèt kwè m. M pa fè bagay konsa Jan ou mèt kwè m pa kouche ansanm avèk mesye a vre se pawòl mesye a fè Jan. An Jan ou di m li pwonmennen mache di tout moun sa ebyen pa gen pwoblèm Jan. Ou di m li rete pi wo bò lakay mwen m ap rive kote l paske m pa vle moun fè manti sou mwen m ap rive kote mesye a. Ebyen dakò Jan mèsi wi mèsi pou apèl la. Dakò Jan, dakò, pa gen pwoblèm. Nesesite m genyen ki fè m oblije m ap fè sa ansanm avèk ou. Men m pa vle pou w pale sa pou pran m pou vye fanm, vye moun, bagay sa yo. Se paske m gen timoun nan k ap kriye, li grangou, m pa gen anyen pou m ba li. E m pa gen lechwa, m oblije m ap fè sa ansanm avèk ou. Sa pretann ke tou cheri. Pinga w pale sa, pa pran m pou move moun. Non cheri, pa pale tout. Ebyen dakò. Men 100 riyèl m ap ka ba ou wi. 100 riyèl mesye. 100 riyèl. 100 riyèl p ap ka fè anyen non. Se 100 riyèl mwen m ka ba ou. Anben pa gen pwoblèm, kòm mwen nan nesesite m ap reziye m fè sa ansanm avè w. An, se sa mesye a fè? Mwen di mesye a pinga l pale sa, li di m li p ap pale sa. Epi kounye a pou mesye a pa wont, li pwonmennen fè moun pou mwen nan katye a. Bon, m pral kote l, m pral pale ansanm avèk li pou m konnen si se vre, si l di sa vre. L ap jwenn ansanm avèk mwen, m ap fè yo respekte moun. M ap fè yo respekte moun. An pou mesye a fè m aksyon sa, epi m te di l pinga l di sa, pinga l pale sa, li di m non l p ap pale sa wi. Ah gason. M pral soti deyò, m prale kote m konn wè l kanpe a, kote m te kwaze avè l la, m prale la pou m wè si m wè l, epi kounya la pou m pale ansanm avèk l. Pit fi m, vin pale w. M pral chanje rad sou mwen la map rive deyò a kot yon moun map vini kounya tande pitit fi m ou mèt al kouche manman w ap vini m pral chanje rad sou mwen avan epi tou map rive deyò a kote yon moun dakò pitit m anben ok ou mèt al kouche. E pa Mazine kap vin anba la. M fè moun pou li vre. E bonswa mesye. Bonswa madam. M te byen bezwen w wi. Apa m tande mesye ou fè moun pou mwen nèt nan katye a. Oh kòman m fè moun pou ou a? Bon jan rele m jan di m konsa ou fè moun pou mwen se pa de moun ou pa fè pou mwen. Mesye te konn m te di w sa m ap fè ansanm avè w la pou n rete antre nou pou n dò pale sa. Bon madam konbyen kòb m te ba w la w te fè sa avè m? Ou te di m w ap ban m 100 reyal mesye men ou ban m 130 reyal. Enben m ba w 130 reyal. Se 100 reyal pou sa n te fè a, 30 reyal pou bouch mwen cheri. Kisa w di mesye? Egzakteman oh. An sa vle di dèske w te ban m 130 reyal la, 30 reyal la se te pou bouch ou mesye? Pou bouch mwen l te. An 30 reyal la pou bouch ou. M ba w 30, m ba w 100 reyal, m ba w 100 reyal pou sa w te fè avè m nan, m ba w 30 reyal pou bouch mwen. Bon mesye, te konn te di m ou p ap pale sa. Mwen di w sa antre, apre te antre nou, ou di m wi, pinga m enkyete m ou p ap pale sa. Madanm demaske w la, se poutèt sa m te ba w 130 reyal sa. An demaske kò m nan. Egzakteman, demaske w devan m nan. An se konsa mesye. M te peye w, m fè yon bagay avè m, m peye w, demaske w devan m nan. Pa gen pwoblèm tande, pa gen pwoblèm mesye. Pa gen pwoblèm. Ou di ou fin di m 100 reyal, m ba w 130, epi 30 reyal sa pa pou bouch mwen li ye? An se e konsa, an sa mesye a fè m la. Mwen di mesye a pinga l pale bagay la, li di m li p ap pale sa. Tout mwen rive lakay li nan chanm li, li di m li p ap pale sa. Epi kounya pou mesye a fè moun pou mwen nan katye a, bon m ap fè l peye bouch li. M ap fè yo kite. Lè yo on chen nan lari, li gen mèt. M ap fè mesye a peye bouch li. An konsa li pwonmennen fè moun pou mwen nan katye a, li di m li p ap di sa. Epi kounya la, l al pwonmennen fè moun pou mwen, kounya tout moun ap pran m pou sa m pa ye. Se pwoblèm mwen gen akoz de timoun nan k fè m fè sa paske m pa gen pyès moun nan Brezil, m pou kont mwen m pa gen fanmi. Se sa m oblije m fè pou m ka ede pitit lan. Kounya mesye ale li fè moun pou mwen, m ap fè l peye dyòl li. M ap tou ale kay bòkò a la dwat mwen prale. M pa pral menm pase lakay la, m ap tou ale. Ah, ti gason. Bonè wi. Ay, bèl fanm. E konnen w ap vini. E dyab la gentan di m sa. Konnen gen vizit nan kay la. Ay. Wi, papa, ou gen vizitè. Ay, ti gason. Chita non, bèl fanm. Sa k mennen w bò isi? Gen pwoblèm wi, papa, ki mennen m bò isi. Pwoblèm. Ah, m wè sa, m wè sa, bèl fanm. Gen pwoblèm, ou gen pwoblèm wi, bèl fanm. Wi, papa. Anpil pwoblèm. Ou bezwen rele dyab la pou ou? Wi, m bezwen dyab la wi, papa. Ou gen kòb pou peye dyab la? Bon, e papa, lè travay mwen fin fèt, ma peye dyab la. Pa gen pwoblèm, men si w pa vin peye, ou konn sa k ap rive w, bèl fanm. M ap vin peye, papa. Depi travay mwen fèt, jan m bezwen l nan, m ap vin peye. Ah, e zonbi m sa yo, pitit. Zonbi m sa yo, pitit. Si w pa vin peye, y ap manje w wi. Yo p ap gentan manje m paske m ap vin peye. Oh, pa Dieu le Père, Dieu le Fils, le Saint-Esprit de Dieu, Dieu le Seigneur, les anges, Saint-Esprit, ak lanmò ki nan yo, kote nou. Ey, ti gason. Ay. Oh, bèl fanm, sa k pase, bèl fanm? Ay, bèl fanm. Nou la, papa. Yon derespektan fèt ankò, bèl fanm. Wi, papa, yon derespektan, ou wè sa. Bèl fanm. Ti. Bon nonm sa k fè respekte sa avè w la bèl fanm. Se pa ou menm sèl li fè l non. Ebyen se pwomennen l ap pwomennen fè sa. Li fè l avèk lòt moun deja bèl fanm. Oh se sa l ap pwomennen fè, ebyen fòk li rete. Hey bèl fanm. Non respekte ak sitiyasyon sa bèl fanm. Bon papa m pa t met moun sou tè m pa t tiye moun. Men e pou ti sa Bondye ba li a e pou l twòp pou li pou l pa ka pote. Bon vin san! M pa t mete moun sou tè papa m p ap tiye moun. M p ap tiye moun non papa, m p ap tiye moun, m pa t met moun sou tè. Men derespektan sa l fè ansanm avèk mwen an, m gen pou m fè l peye sa. Ou pa pote kleren bèl fanm. M pa pote kleren non papa. Ok, bon fè l peye derespektan. Wi. Dakò. Kisa w ap fè l menm bèl fanm? Ti sa Bondye ba li a, se li menm ki twòp pou li, se li menm ki fè li genyen ki fè l ap pwonmennen pale pou dekouche moun, e pou sa Bondye ba li a pou l twòp pou li nan kò san, menm kò san pou l pa ka met sou li papa. M pral voye bèl ti fanm sa al regle sa fè w. Dakò papa. Ay bèl fanm. Gen yon fanm ki vin kote w, vin chache. Konnen w gen ou menm ou gen pou tout moun isi. Yon jenn gason t fè yon derespektan avè l. Li bezwen fè afè l kanpe kim, desann. M konnen w ka regle zafè l bèl fanm. Gade m voye w, transfere w. Pou al regle zafè bèl fanm nan. Degaje w! Ok papa, se sa m bezwen. Degaje w bèl fanm! Degaje w al regle zafè l. Ale, al regle zafè l. Paske pou sa w la. M ap fè l peye bouch li. Pa gen pwoblèm bèl fanm. Sa ap koute chè wi. Pa gen pwoblèm non papa, w a fè yon bagay pou ou wè s on malerèz mwen ye m pa gen lajan. Pa gen pwoblèm bèl fanm, met sa w gen an mete l la. Anben ok papa. Degaje w madanm, degaje w bèl fanm, degaje w. Pa gen pèdi tan isi, pa gen pèdi tan. Li lè m ale. Dakò papa, dakò papa. Sa m gen an papa m mete l atè. Pa gen pwoblèm bèl fanm. Epi lè travay mwen fin rezoud. Ale pa gad dèyè. Aprè 7 jou w ap tande nouvèl madanm. Anben ok papa. Degaje w. Pa gen pwoblèm. Pa gad dèyè. Ok papa. Brrr! Ay! Wal spedjo! Pou ale regle afè jèn bèl fanm nan. Pou ale regle afè bèl fanm nan, pou ale regle afè l zonbi a. Ay, se pou sa m achte w, se pou sa w la. Degaje w! Ale regle afè zonbi, ale! Ale degaje w! Mache! Mache! Ale! Ale! Ale regle afè bèl fanm nan, ale! Mache! De pye devan! Hey! Oh, sa m wè la? Sa k ap pase m la? Si? Piga fi al fè mache dèyè m non. M pa ka bagay sa konsa. Oh, konsa menm. Sa m fè ap peye. Dyòl mete m la. Dyòl mete m la. Sa m fè m ap peye. Sa m fè m ap peye. Dyòl mwen. Dyòl mwen. Woy. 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 Dyòl mwen. Ki mete m la. Woy. Woy. Dyòl mwen. Ki mete m la. Woy. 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 Dyòl mwen! Dyòl mwen! Dyòl mwen! Dyòl mwen! Dyòl mwen! Dyòl mwen!